pitye pou madanm ou. Li pran pitye, e lè nou rive pi devan, pandan nou rive Panama, nou tande dlo pran, li mouri. O, sa vle di pandan w sou wout la, dam nan, l ap kriye, l pran pitye pou madanm ou. Epi lè w rive Panama, w enfòme ke li mouri dèyè dlo pran l. Li mouri, dlo pran l, li mouri. Sa fè w mal anpil. Sa se yon bagay ki rete nan memwa m, ki enkane nan memwa m, ki Ou p ap janm bliye l. Yonn pa yonn, migran yo t ap desann bis la. Nan bis sa ke yo fenk sot travèse Kolonbi ladan li. Se te yon vwayaj nou kapab deklare entèminab. Yo pase 36 è de tan nan machin pou yo soti nan yon fwontyè ki kole ansanm avèk Kolonbi e Ekwatè, pou yo rive nan yon zòn ki rele Nekokli. Nekokli sa se yon zòn ki tou pre fwontyè Kolonbi avèk Panama. Jan yo abiye, ou pa menm bezwen etone. Ou pa menm bezwen panse, ou gentan wè se moun k ap vwayaje. Yo gen sou yo gwo djakèt an kwi ansanm avèk anpil gwo djakèt sou yo nan yon zòn ki vrèman fè cho. Li fè 7 è nan maten e li gentan 30 degre Celsius. Julio se non yonn nan Ayisyen ki nan vwayaj yo. Li genyen 20 lòt Ayisyen ki ansanm avè l nan vwayaj la. L ap chèche yon ti kay kote pou yo kapab abrite yo. Bon, mwen lwe kay yo a 6 dola pou chak nwit. Se pi ba pri ke m te kapab fè l pou nou. Kote anlè a pou ke mwen kapab lwe. Konbyen nou ye? Nou 20? Wi, mwen genyen kote pou 20 moun nan, wi. Èske mwen kapab wè pyès yo? Pou yo kapab rive la, Julio repete wout sa ke dè milye de migran pase ladann chak ane. Yo pran yon vòl ann Ayiti oubyen yo kapab soti Kiba, konsa tou yo kapab soti ann Afrik oubyen ou dans les pays asiatiques. E yo pral ateri nan peyi ann Amerik Latin nan kote yo pa mande yo viza pou yo kapab tranzite. Apre yo pral fè yon long mach pou yo kapab soti kote yo ye an pou yo kapab pase dans le nord e destine final yo se Etazini. Imigran sa yo kwè ke yo rete yon jou pou yo kapab rive Etazini. Lè y ap gade nan map la, yo wè se yon zòn ki byen pre. Men yo pa genyen nan tèt yo, yo pa gen yon ide ki di yo ki sa k rete yo pou yo kapab afwonte avan yo rive. La route panaméricaine li ini kontinan an de nò a sid. 25 800 kilomèt de wout ki sèlman entèwonpi la nan Gòlf Uraba e nan forè Darien. E pou yo kapab rive Panama, migran yo dwe travèse gòlf nan bato. E apre sa yo dwe mache prè de 6 a 7 jou avan yo rive kote yo prale an. Yo kapab tiye yo nan forè a, yo panse yo genyen lajan, yo kapab tiye yo. E kòm tout moun deja konnen l, pèsòn moun pa responsab pou pèsòn moun. Li kapab gen 25 000 moun ki nan wout la, men ou menm sèl ki mouri epi pèsòn moun pa responsab. Avèk konpatriyòt li sa, ke yo menm yo se de Kiben, yo gen yon sètèn pè pou yo kapab afwonte sitiyasyon an. Li rete yo sèlman yon jou ankò pou yo kapab kòmanse atake forè sa ki rele Darien an. M ap travay nan yon mache, yon mache mwen kapab konsidere kòm yon mache ki trè chè, men sa w ap genyen ladann nan, sa w ap touche ladann nan, li pa yon bagay ki vrèman ka reponn ansanm avè bezwen w lan. Lè w al achte ansanm avè l, ou pa gen anyen ke w kapab achte an reyalite. Epi mwen vin deside imigre menm jan ansanm avèk anpil Kiben ki fè sa pou yo kapab al chèche yon vi ki meyè. Victor ansanm avèk zanmi l lan, yo pa genyen yon goud. Jiskaprezan, yo nan vwayaj la sou kont Bondye, ansanm avèk konpatriyòt ayisyen sa yo ki gen anpil imilite ki gade yo nan chanm kote yo lwe. Li rete kèlke zè pou ke yo kapab fè vwayaj entans sa. Sèlman sa yo kapab fè pou moman an la, se sèlman idrate yo epi repoze pou yo kapab pran chemen. Nan chalè ensipòtab sa ki twouve l nan vil Nekokli, dòmi pran yo. Epi tan an vin parèt entèminab devan yo. Jean Baptiste ansanm avèk Majorie yo soti ann Ayiti, yo pase pa Giyàn. Aprè sa, yo vin rantre Brezil. Yo genyen Josapha ki genyen 3 zan e ti pitit sila ki apèn genyen 6 mwa nan men yo. Se kijan ou wè vwayaj sa? Ebyen, nou nan men Bondye. Bondye ki konnen tout difikilte n ap pase nan peyi Dayiti. Gen anpil pwoblèm. E ou gen timoun pou peye lekòl, pou achte manje. Epi nou pa genyen, nou soti pou ke nou kapab vin chèche lavi. Marjorie ansanm avèk tout pitit li, ansanm avèk fanmi l lage tout bagay nan lafwa yo gen nan Bondye. Èske ou tande pale de tout difikilte ki gen nan vwayaj sa, de tout danje ki li gen vòlè, li gen gwoup, li gen tout bagay nan mond sa? Kijan w panse fè vwayaj sa ansanm avèk timoun piti sa yo? Nou nan men Bondye pou ke Bondye kapab pran swen nou, pwoteje nou. Se sèl li menm. Se sèl li menm ki ka fè tout bagay. 3 mesye dam sa yo ki se Victor, Kenia ansanm avèk Josmel, ki se 3 inik moun nan gwoup la ki se kiben. Cuando me establezca en Estados Unidos, mi gran sueño es llevar a mi mamá. Es duro, compadre. Si m rive travèse, men m konnen ke mwen ap travèse l kanmenm. Mwen imajine pitit fi mwen an ki ap bò kote, tout sa ke mwen toujou ap panse, tout sa m toujou ap reve yo, mwen ap reyalize yo, achte kay mwen nan peyi Kiba, a manman. Mwen prefere afwonte tout difikilte ki gen pou travèse nan forè a, paske sa pa ka konpare ansanm avèk sa m ap travèse nan peyi Kiba. Li gen yon bagay ki ini tout migran yo. Grand majorite a pa konnen kiyès k ap kòmande nan forè a. Èske nou janm tande pale de Clan du Golfe? Le clan du Golfe. Non, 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 nou pa konnen. Èske nou konnen kisa Clan du Golfe ye? Non, non, nou pa konnen. Nou pa tande pale de bagay konsa. Lòske tout moun prè, anbake. Lame kolonbyèn nan, li toujou fè anpil batay nan forè a. Prensipalman kont geriya ki fòme nan raje yo. Fwa sa a, operasyon an se kont yon gwo gwoup ki trafikan dwòg nan peyi a. C'est le clan du Golfe. Nan laboratwa sa yo fòme fèy kokayin. Gen anpil peyizan ki ap travay k ap touche kòb nan men gwoup sa yo. E nan chak laboratwa li gen plizyè gwo bandi ame ki ap veye èske li pa gen moun k ap vini nan laboratwa yo. Li gen dè milye de laboratwa konsa ki nan tout Kolonbi. W ap twouve yo. Hay miles de laboratorios como este. Bon mesye, m vle ke nou konn sa trè klè. Finalite a, mwen vle ke nou konnen kijan pou ke nou kapab metrize moun sa yo lè nou kontre ansanm avèk yo nan tip de laboratwa sa yo. Lè nou kwaze ansanm avèk yo nan laboratwa kote yo fè kokayin. Se sa k fè ke nou pase tan pou nou kapab antrene yo. Paske nan laboratwa sa yo se pa sèlman bandi n ap twouve, kèk fwa nou ka twouve kèk pèsòn sivil ki ap travay nan yo. Depi anpil tan, kolonèl sa li ap viv ansanm avèk yon sèl lide an tèt, pou ke l kapab kraze pi gwo gwoup ki ap transpòte sa ki rele kokayin nan peyi a, li pase anpil tan ap travay sou sa. Gwoup sa ki rele Le Clan du Golfe. E klan sa, l ap difisil pou yo kapab metrize l paske se yon klan ki fòme ansanm avèk tout te pran fòmasyon paramilitè. Gwoup militè sa yo ap antrene non sèlman pou yo kapab demantle katèl sa a e pou yo kapab demantle tout aktivite ki lye ansanm avèk yo ke yo finanse. Yonn nan prensipal objektif yo pou yo kapab kanpe sa ki rele tranzit imigran ki ap fè nan forè Daryen an. Menm wout ke yo itilize pou yo travèse dwòg pou yo rantre ansanm avè l Panama, se nan menm wout sa imigran yo pase pou yo kapab rantre Panama. Bagay la trè senp, se kijan l fèt. Imigran ki vle travèse a, l ap peye yon kòb a yon pasè, nan tou pa l, li pral peye yon moun nan katèl bandi a pou ke yo kapab ba l lese pase. O una cuota por el traslado de este personal. An koulis, li gen prè de 100 moun toutotou de klan ki ap voye, ki ap veye pou yo, e nenpòt sa yo ta va gen kòm yon sispisyon, yo tou alète klan an pou ke yo kapab met yo sou men yo. Moun k ap kòmande nan zòn yo la a, yo domine zòn nan, men ou pa ka wè yo. Chèf yo rete nan yon zòn ke moun pa ka wè e yo viv de manyè klandestin. Ou pa ka wè yo e vrè non yo e yo pa itilize vrè non yo. Li gen youn ki te aksepte pou l te kapab fè yon entèvyou ansanm avèk, li fè rankont nan ansanm avèk nou nan mitan lannuit e nan yon zòn ki trè sekirize. Èske Clan du Golfe fè biznis ansanm avèk migran yo? Wi, sa fè anpil tan ke nou nan biznis nan avèk migran yo. Wi mesye, nou ba yo pasaj nan teritwa pa nou yo, pou ke yo ka, kote ke n ap opere. E se ki jan biznis sa ap fonksyone? Li gen nan yo ki peye enpo pou chak grenn moun ki ap pase ansanm avè l, pou ke nou ka kite yo pase nan wout nou an, oubyen pou ke yo kapab pase nan chemen kote ki gen òganizasyon klan an. Imigran yo peye yon enpo epi yo asime tout risk ki genyen nan wout la. Li gen nan yo ki aksepte pou yo travèse wout sa, yo pote anpil kokayin. Nòmalman, nou toujou bay yo antre 100 a 200 kilo nou bay chak gwoup imigran. Nou pa ba yo plis ke sa. Paske m konnen ap fè antre 7 a 8 jou nan forè a. Èske klan an genyen moun nan forè a ki pou bay pasaj a migran sa yo? Wi, wi, wi. Wi, byen si. Toujou gen yon moun de konfyans ki la pou ke l kapab repòte nou kisa ki ap pase. Se kisa ki ap pase si yonn nan pasè yo dezobeyi òd ou? Li deja konnen kisa ki kapab rive l. Li konnen. Li kapab peye sa ansanm avèk vi l. Bòt an kawotchou sa ki nan pye Danilo a, li konnen chak ti tou ki genyen nan forè Daryen an. Danilo se non yon pasè ki gen 5 ane depi l ap travèse migran nan forè Daryen an. Danilo fè tout entèvyou ansanm avèk nou, li pa janm pwononse pawòl sa ki se Clan du Golfe. Li pase tout entèvyou a, nou pa konn si se pou pè oubyen pou prekosyon li pa janm site mo sa. Men l a eksplike nou klè kijan ke sitiyasyon an ye. Li genyen kèk òganizasyon, li genyen kèk gwoup ki ap siveye tout sa ki ap pase e ki touche pou sa. E yo touche pou chak migran, yo touche yon kantite lajan. E pasè a li menm, li aranje vwayaj la ansanm avèk migran an e li peye yon enpo pou l kapab pase. Ou pa konnen kiyès w ap peye l, men ou peye l kanmenm. Li enposib pou ke w kapab konnen konbyen migran ki pèdi lavi nan forè Daryen an. Pa gen moun ki tounen pou yo kapab konte konbyen kò ki rete dèyè. Kò yo rete dèyè pou kò yo rete dèyè. E sa se agiman anpil pasè pou ke yo kapab di w yo peye yo pou ke yo kapab sove lavi. Se sa yo itilize kòm agiman pou ke yo kapab jistifye pri yo pran nan travay la. Yo di yo touche pou ke yo kapab sove lavi. Li enposib pou ke yon moun ki pa gen yon gid ansanm avè l soti nan forè sa vivan. Si w nan forè a ou menm sèl, ou kapab pèdi byen fasil, ou kapab fè yon aksidan byen grav e ou kapab mouri byen fasil. Ou kapab mouri, si ou pa mouri de jan de mò sa, ou kapab mouri de grangou oubyen de dezidratasyon. E ou kapab mouri de dezidratasyon, ou kapab mouri grangou anndan forè a. Majori ansanm avèk Jan Batis yo leve trè bonè. Se yon jou vrèman enpòtan pou fanmiy lan. Sa k ap espere yo se forè Daryen an. Se pati ki pi danje nan sa yo pral travèse la. Se pati ki pi danje nan tout vwayaj ke yo pral fè a, pou yo kapab rive Etazini. Èske ou prepare pou vwayaj la? Ou prepare pou kisa? Sí, prepare, yo. Buska tur kos bai kaminando entra de Etadunidus. La pequeña Giselle estrena botas nuevas para el viaje. También ella afronta un día crucial en su vida. Dá mão. Passa a mão para mim. Ah, moun yo. A m bay fè pou yo. A m bay fè pou yo kanmenm. A ben, e travay y ap fè. El puerto de Necoclí es el punto de salida hacia Pò ki twouve l nan zòn Nekokli a, li se pwen de depa pou ke yo kapab rive nan zòn ki rele Capurganá. Yo bezwen pou yo kapab navige 2 zèdtan sou lanmè a, epi y ap rive nan pòt Darien an. Nou leve chaj yo genyen, epi nou make l, yo achte tikè yo, e sila yo ki posede yon otorizasyon ansanm avèk nimewo paspò yo, ansanm avèk nimewo migrasyon yo. Li genyen kèk jou, nan yon sèl jounen an, nou gen plis ke 700 ki pase. Nan yon sèl jou. Migran yo kapab vwayaje san pwoblèm nan bato touristik yo. Sèlman yo bezwen posede yon otorizasyon ke gouvènman an bay pou ke yo kapab fè 15 jou nan peyi an. Nan 15 jou sa a pou yo kapab fè tout mwayen pou ke yo kapab ale nan zòn yo prale an. Li gen kèk Afriken, se jodi a ki ap dekouvri lanmè, paske li gen zòn ann Afrik, yo pa janm wè lanmè devan je yo. E se premye jou tou ke yo mete sa k rele yon jilè sovtaj. E se menm sitiyasyon an tou pou Marjorie. Se premye vwayaj Marjorie ansanm avèk Jean, ansanm avèk de pitit li yo nan bato. Èske nou gen yon ide kijan ke nou kapab rantre nan Darien an pou moman n ap pale la a? Bon, mwen pa gen yon ide kijan nou pral antre, men mwen konnen ke nou anpil ki pral rantre a, sa fè ke mwen panse ke nou se plizyè ki pral rantre a, men jiskaprezan m pa gen yon ide de kijan nou pral rantre. Èske nou pale oubyen kontakte ansanm avèk yon pasè pou mennen nou kote nou prale a deja, oubyen? Non, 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 nou pa te kontakte okenn pasè. Bay yon gwo souflèt de reyalite a migran yo de kisa ki ap tann yo. Anpil nan yo gentan parèt fatige, malgre yo poko menm depoze pye yo devan forè a. De poner un pie en el Darién. Rachel Romeo se youn nan gad kot ki ap travay pou Kolonbi, li gen zye li toujou pre pou l ap gade kote y ap soti paske nan zòn sa li gen anpil bato imigran ki toujou ap pase ladan. Yon seri de bato ki chaje ansanm avèk imigran. Nou konn rankontre ansanm avèk kèk bato ki chaje ansanm avèk imigran, anpil fwa yo gen twòp moun nan yo, kèk lè yo konn gen, yo konn fèt pou 30 moun, epi ou konn wè li genyen 50, 60, jiska doub de kantite moun ke l ka pran. Bonjou, nou se yon inite nan ame nasyonal la. Nou soti Kolonbi, se kiyès nou ye? Se kiyès nou ye? Kote nou prale? Mèsi, mèsi, mèsi. Kote nou soti? Konbyen tan nou gen nou gen la? Konbyen tan nou gen la? Nou grangou, nou gen timoun, yo vòlè telefòn, yo vòlè tout bagay. Criança, ladrão, roubado. Rouba tudo. Celulares, dinheiro, rouba tudo. La Armada sabe cuántas vidas Lame a konnen konbyen moun ke l sove, men l pa konnen konbyen moun ki disparèt nan lanmè a. Li gen 1 an, moun ki ap viv ozanviwon zòn ki rele Capurganá ke yo rankontre 19 kadav nan kot yo, tou pre lanmè yo. Yon bato ki te genyen 30 migran ladan l, li chavire ansanm avèk 30 migran. Una patera pilotada por dos coyotes se hundió con 30 migrantes a bordo. Depi nan pò a, moun ki ap anbake yo kapab wè. Yo kapab wè forè a ki tou piti e ki ap grandi grandi tout tan yo ap avanse pi pre l. Zanmi m, se isit zanmi m, zanmi m, isit. Fatige e demi dòmi, e kounye a la migran yo kapab di wi kounye a nou devan pòt forè Daryen an. Nan pwen sa a, se dènye kote yo pral rankontre ansanm avèk otorite kolonbyèn yo. Se dènye kote ke yo ap montre otorizasyon ke yo gen pou yo kapab rete sou tè Kolonbi a. Dos, tres. Apati de kounye a, fiti yo twouve yo nan men pasè yo. E pasè yo gentan la nan pò a, yo la pou ke yo kapab vin negosye ansanm avèk yo.